maten m la. Pa janm jwenn yon timoun pote yon ti dlo pou mwen. Ah. Ouh. M gon bagay pou m di w wi menn. E ou konnen, ou konnen menn, m gon ti kòb la m ap sanble e pou m al nan bagay Meksik la menn. Men kòb la pa fin kont. Kòb la pa fin kont non menn. M p ap ba w manti kòm e patnè m ou ye, m mete w alèz. Paske gen zanmi k ap pati, yo pa met zanmi yo alèz. Depi maten la. Wi. La m plonje kò m la, la m gentan, e dòmi sa gentan rive pran mwen. Epi, vye mayengwen ap mòde mwen wi. Ah. Ouh. Ti pyebwa. Ah! Ok. Je pase la, m wè ti avadra yo, ti vèmin yo, ap rache ti pye manyòk an mwen yo. Hein, m pral monte. Ayayay, genlè m pran nan machacha wi. M pral monte pyebwa sa la pou m wè ki timoun, ki avadra k ap monte, k ap vin rache vye pye manyòk an m yo. Kote m pase la? Gad yon tenten mesye. Ah! Fwek! Ah! Ou wè m mete w alèz, kòb mwen kòmanse, m te kòmanse sanble l men l pa fin kont. Li pa fin kont e pwogram nan pral fini, anvan l fini m sipoze al Meksik. Sa w panse menn, kòb la, kòm m kòmanse sanble li pa fin kont, sa w panse, kisa w wè m ta fè pou m jwenn rès la pou m mete sou li menn? Kòm e patnè m ou ye. Kèt menn, m ta ba w yon ide la menn, men m pa vle menn, m pa vle kòmsi pou al nan bagay. An menm tan, kite m fon poze. Vye bèt, genlè m vye machacha ap mòde wi. Ayayay. E la m ap chita, m pral prepare pise wi. Pou m mè pise sou tèt youn. Aprè, sa m ap fè yo a, m ap fè yo. E sa ye gason? Ki malfektè nan zòn nan, m pa vle moun fè bagay nan mouda m menn. M pa vle w di sa menn. Papa m gon manyòk la menn lòt bò a la, m pa vle pou l al konnen e mwen k mennen w ladan. Pase w konn zanmi e trèt li ye. M p ap fè sa monchè. Bay sekrè, bay sekrè pase m gentan konnen kou w ale, w ap voye antre m. Ann ale. Yon ti granmoun ki rèd tou, li rèd. Li pa janm vle kite m gen zanmi. Li pa janm vle bagay li genyen se pou l sere, pou lekòl, inivèsite, yon sèl bagay inivèsite, inivèsite. Bon mwen menm a zanmi m yo jodi a n ap kraze jaden an. Nou blakawout entèl. Entèl, m konnen e twòp ou ye papa. Non, pa. Men pran ti bout bwa, pran ti bout bwa pou papa m pou n ka gentan fè pi vit. Ok, ban m pran l, ban m pran l. Papa m se yon moun ki frajil, ann ale, ann ale vit, ann ale, ann ale, ann ale vit, ann ale vit, ann ale vit, ann ale, ann ale. Konnen nou pa ka fè anyen nan prese papa. Men, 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 men. Fè vit, fè vit, papa m frajil, fè vit, fè vit, fè vit, li frajil, li frajil, tou papa m frajil, fè vit. Se sa, se sa. Ay, ay, ay. Ay, fout!